sa demwazèl la di m nan e sa? Non. M pa kwè Landy ap fè m yon bagay konsa. Landy pa ka fè m yon bagay konsa. Antouka, m p ap kwè nan sa demwazèl la di, pa fin enspire m konsa. Se ke yo santi se yo k pou ta nan plas moun ou ye a. Antouka, fò m chèche wè Landy pou m konn kòman sa ye. Bon, ou rele m, men mwen wi. M rele w pou yon bagay trè enpòtan. Ban m di w, ou wè relasyon n ap kraze an? Moun ki kraze relasyon n an se yon moun ou vrèman, ou konnen l trè byen. Konprann sa m di w la, se yon moun ou konnen de pye ak tèt. Konnen trè byen. Wi. Yon moun ki pwòch ou, m ka di w. Se sa, mezanmi. Mwen kwè yon sèl zanmi m te gen, bon. Li gen lontan li vle kite isi a. M ka di w moun sa li plis ke yon zanmi pou ou, men li tèlman l pwòch ou, li vrèman pwòch ou. E sèl sa m te ka di w. Esther, pa di m se yon pawòl w ap vin bay pou Tika la non. Pa di m se Tika ki vin di w men yon pawòl pou ban m, menm lè m avè l pa ansanm, jiske pou ka pwouve mwen antò nan tout sa ki pase yo. Non, lwen de la. Se pa Tika. Sèlman, yon jou, m ap devwale w tout bagay oubyen si m pa devwale w tou, ou gen pou konnen pou kont ou. Sèl sa m di w lan, m ta swete w kenbe l. Moun ki kraze relasyon nou an, yon moun ki vrèman pwòch. Esther, bagay konsa, m pa konprann li menm. Paske ou wè pawòl w ap di yo. M pa gen zanmi isit, e pa gen moun ki te ka kraze relasyon mwen avèk Tika tou. Bon, epi moun ki kraze l la e ou menm, paske se ou menm ki te vin mande m minit. Ok, m p ap fè diskisyon avè w, paske moun ki di men koulèv la, se li k tiye l. E mwen menm ou te wè, men moun ki te di men koulèv la ou pa t wè l. E ou gen pou w wè moun. Esther, kòm mwen, kòm genlè se manti w ap bay, ou pa gen pwoblèm. Mèt kontinye bay manti, te gentan kraze li kraze nèt. E mwen avè Tika nou p ap retounen. Ebyen, mwen m ap kite w wi. Paske tout sa m di w, ou pa ka ou pa vle konprann. Kòman ou panse m pral konprann yon bagay konsa? Kòman ou panse m pral konprann mwen avè Tika nou kite nou pa ansanm ou di yon zanmi pwòch mwen? Se moun mwen te wè ki, se ou menm ki mande m yon minit. Menm lè ke ou pa di m anyen vrèman pou Tika te vire do l ale. Si Tika te yon moun ki kwè nan relasyon mwen avè li, ki te kwè nan mwen, kanmenm li t ap tande lè m pale ansanm avè l. Sa vle di m annik rete konsa m vin sou chemen w san m pa t rekonèt ou, san yon moun pa endike m? Se pa premye fwa sa fèt. Enben oke, pa gen pwoblèm. Dakò. M sot kot Landy a la, m pa renmen jan li ye a. Afè li ban mwen an pa nòmal ditou. M pa rete kwè Landy te ka retounen a men Landy se zanmi m li ye, m pa kwè Landy ap fè m bagay konsa. Petèt li gen dwa pa nan sans ou. Fò m swiv. Gen dwa se pawòl la li di la ki fè l fè reyaksyon sa, pa t ak sa. Kòm depi de moun byen, yo sipòte tout bagay. Se swa pou byen, ou ka byen a moun nan oubyen ou pa ka byen avè l. Lè li vin di m pawòl sa la. Ki zanmi m gen isi ki ta pral kraze relasyon m? Bon tout zanmi m, se sèl Jòzi m avè l te byen vrèman ki te renmen Tika. Jòzi kite isit lontan, dat Jòzi pati. Kounye a l ap di m o zanmi m. M pa gen zanmi isit, m pa gen fanmi, m pa gen zanmi. M ap viv pou kò m. Epi afè Tika sa m pral fè efase. Depi m kwaze l ankò li menm se de Tika l pale avè m, m ap tou vire do kite l. M te renmen Tika se vre, men Tika pa konprann sa ki renmen. E afè gen anpil moun, yo pa konn sa k rele renmen, yo foure tèt yo nan renmen. Tika potko prè pou fè mennaj li. Si li te prè pou fè mennaj, m pa ka kòm mennaj li, yon bagay pase pou li pa t vle tande m ap pale ansanm avè l. Pou m esplike li pa konprann mwen? Non. Se pa vre. Bonswa demwazèl. Bon m di w, m eksplike w yon bagay depi m di w di Landy sa, w al di Landy sa, sa vle di m eksplike manje. Ou di m yon bagay, ou pa konn depi w di m, depi yon de moun zanmi ou di youn yon bagay se lòt la, e komisyon l. Ou pa konnen se pou Biyon m ap pale, ou gen pou w wè sa wi. Pou kiyès ou vle byen pou mwen? Wi, pou ou menm. Depi kilè ou te konèt mwen? M pa t rekonèt ou lontan, men akoz de Landy m vin rekonèt ou. Epi e fi pa renmn mwen, e kè m vin fè mal. Ou wè nan lè kè m vin fè m mal, ou wè nan lè w ap desanm, w ap chèche twòp pou mwen epi ou gen pou peze m paske Landy ou gen pou wè sa k te anba pye Landy, sa k te dèyè do li, sa te sa. Antouka, m ale wi, ti bò la pou mwen. Sa mwen pral di sou mwen la? Vle di, sa l te vini la, manti l te banm sou Landy la pou m te kenbe l pou mwen? Sa pa bon. Mesye, se bagay m pa ka konprann. Èske Esther se nan avantaj mwen li ye? Avantaj Tika oubyen avantaj relasyon mwen avèk Tika? Mesye, Tika gen le kilo pou l rele Landy, l eksplike Landy tout sa ke m te di l yo. E poutèt sa wi, Ayisyen ou mèt wè l nan yon difikilte se kite l. L ap tonbe nan tou, kite l tonbe nan tou. Kounye a vi manje akoz de Tika. Epi tou, Landy konn Landy trè byen. Lè Landy bezwen yon nèg oubyen l bezwen reyalize yon bagay, pa gen aksyon l p ap fè. Kounye a m pa konn kisa m pral di Landy pou m pwouve l ke sa ke Tika di l lan e pa vre. Ou wè nan kisa m vin met tèt mwen? Pito m te kite l fin avèk Tika epi sa te fini. Toutan depi l jwenn mwen se yon sèl pawòl de Tika, Tika, Tika. Tankou Tika se sè m oubyen sa ye pou li pou li a m pa ka konprann menm. Wè bagay Esther Tika sa, fò m konnen kisa Esther ye pou Tika.